Madam, mesye, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Nou kontan pou n antre lakay ou pou yon nouvèl edisyon Repòtè an aksyon. Jodi a se jedi 14 novanm 2024. Byenvni nan nouvèl edisyon sa a. N ap kòmanse avèk kesyon ensekirite a ann Ayiti. Divès moun pèdi lavi yo nan kapital peyi a dènye jou sa yo akoz aksyon gwoup gang ame yo Viv Ansanm li menm ki kontinye ap simen latwoublay nan peyi Dayiti, espesyalman nan kapital la, Pòtoprens. Yon moun mouri, 2 lòt disparèt swit ak gwo lapli ki tonbe nan divès komin nan depatman Sid peyi Dayiti. Dènye jou sa yo, dlo pote ale egalman anpil tèt bèt nan depatman, selon bilan otorite yo. Medsen San Fwontyè akize lapolis ak kèk manm nan mitan popilasyon an li di ki pran 2 pasyan nan anbilans yo t ap transpòte lopital epi touye yo nan zòn Dèlma 33. Dosye imigrasyon ayisyen k ap viv ak estati tanporè, tps, ak sa yo ki antre Ozetazini nan pwogram Prezidan Biden nan dwe chèche yon gwoup avoka pou ede yo monte dosye azil yo yon fason pou evite yo sibi vag depòtasyon prezidan eli a Donald Trump anonse a. Se pwen sa yo ak divès lòt nou pral devlope pou ou nan edisyon nouvèl sa a. N ap raple ou sou Repòtè an Aksyon. N ap tounen touswit. Yon lòt fwa ankò, madam, mesye, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Nou kontan pou n antre lakay ou pou nouvèl edisyon sa a. Pou prezante w nouvèl edisyon sa a, se mwen menm, Elmeler Janvier, avèk. Martine Pierre. Bonjou, bonswa Elmeler, bonjou, bonswa avèk tout moun ki ap koute edisyon nouvèl sa a. Men jounal la an detay, madam, mesye, jan n te anonse l nan tit yo, Ayiti ensekirite, divès moun pèdi lavi yo nan kapital peyi a dènye jou sa yo akoz aksyon gwoup gang ame Viv Ansanm yo ki kontinye ap simen latwoublay nan peyi Dayiti, espesyalman nan Pòtoprens. Atak bandi ame yo fè sou plizyè katye nan kapital la lakoz anpil kay boule, plizyè moun soti blese, san konte anpil moun ki oblije kouri kite kay yo pou al pran refij yo lòt kote. Katouch k ap tire tribò pa bò nan Solino, Vivi Mitchell nan zòn Dèlma elatriye lage gwo kè sote nan mitan popilasyon an. Divès sitwayen ki kouri kite kay yo nan Solino deplore aksyon bandi yo pandan yo denonse iresponsabilite Leta peyi a, yo di ki lakoz sa k pase a. Sitwayen sa yo di yo espere jwenn yon kote pou yo abite. Ann koute yo nan mikwo laprès. Yon sitiyasyon ki t ap devlope nan Solino depi dè mwa. Maten an la, se deplasman total pou tout abitan Solino. Epi nou te vin la nan espas la pou nou wè kòman nou te kapab akonpanye moun yo pa rapò a eksperyans ke nou gen nan Kafoufèy e ke nou te remake gen yon absans de lidèchip anndan Solino paske nèg yo t ap batay lontan, nèg yo pa gen fòs, yo pa gen enèji epi nou te vin la pou nou te kapab akonpanye moun yo. Se sa ki eksplike prezans nou la maten an. Donk nou la depi a 7 è, e nou epize, nou fatige, men nou pa faya. Nou kontinye ap akonpanye moun. Maten an la, Pwoteksyon Sivil te fè parèt la, nou te estime moun yo a anviwon 500 fami. Paske ou konnen anpil moun ap vini. Anpil, detanzantan moun yo ap vini, tou sa, donk chif la li pa egzak, li evolye a tou moman. M ap di Leta ayisyen ki te ap pwone sèt kesyon de Bwa Kale kòm solisyon a sa k ap pase a, nou di se achi fo, nou wè rezilta jounen jodi a la. Paske èske yon moun ki gen yon manchèt nan men l, èske yon moun ki gen yon baton nan men l kapab batay avèk yon gwoup ki ame? Nou wè rezilta si n ap fè yon evalyasyon depi lè ke Leta ap pwone kesyon Bwa Kale a, e yon seri de jounalis ki t ap pwone Bwa Kale a, nou wè ke mesye a ame yo, se plis teritwa yo pran, yo fè plis pwogrè nan sans sa a. N ap di, ankò yon fwa, nou menm, pèp la, nou pa gen zam, nou pa ka batay avè yo, nou pa ka batay a bandi yo, donk se pou yo fè sa yo dwe fè antanke Leta, paske se Leta ki detni le monopole de la violence légitime. Fò yo degaje yo pran dè mezi koèsitiv, fò yo degaje yo pran dè mezi pèswaziv pou yo kapab jere sitiyasyon sa a, pou pote yon solisyon. OPC pa vin vizite moun yo. Yo nan espas OPC. Men se sèlman pwoteksyon sivil ki vin la, youn nan responsab pwoteksyon sivil yo ki te vini pou te vin fè yon eta dè lye de la sitiyasyon. Men se pa pou di yon enstans ki vini avèk espwa pou kapab ede moun yo, pote dè kit ba moun yo pou kapab jere dè ijans nan moman. Se pa sa nou wè ditou. M te abite Fon Nasyonal, m gen 4 pyès kay, li boule. m pa t chwazi viv nan abri, m te ale Nazon. Nazon, m anfème kay nan Karavèl pou 10 000 dola, yon zanmi ki te voye 300 dola ameriken fè m kado. Men pou jounen jodi a, m kouri a timoun yo, menm rad m pa pran pou yo. Sèdi ke m vin la, menm plas m poko ka jwenn. Sèl sa m ap mande, m pa gen anyen m ap mande Leta, men sa m ap mande a moun ki konprann, moun ki sansib. Bay moun yo oprela, bay yon ti tant omwen. Genyen ka fè ti komès, si yo vin gon ti kòb nan men yo, yo ba yo, ya al fèmen yon lòt kote oubyen al yon lòt kote ki pi bon pou li. Paske, bagay la e mache, l ap mache. On lè gen dwa gon deblozay ki pete moun nan kouri moute ankò. Sèke solisyon an ki parèt pi rapid la, se li pou nou pote. Depi leve m lan lari, m pa gen kote pou m rete. Jodi a, m resi ateri la, m pa konnen kisa Leta ayisyen ka di ansanm avè nou pou yo fè yon chwa pou nou, pou yo jwenn yon mwayen, posiblite pou yo fè ansanm avè nou, pou yo ban nou yon kote pou n abite. Nou te fè abri nou yon kote. Apati de sou tèt anlè Solino, bon, bandi vini, li pran tèritwa sa yo, li mete nou deyò nèt, menm kote sa yo nou pa ka pase, nou pa ka reziste. Nou oblije nou pran lari, nou rive la jounen jodi a, pou nou wè ki kote nou kapab ateri pou nou jwenn yon kote pou nou rete. Si peyi a te gen Leta ladan l ki t ap fonksyone lan lòd e disiplin, m pa panse Leta ayisyen ta kapab kite bandi pran peyi a pou l fè sa l vle ansanm avè l. Paske Leta se fòs legal, bandi se fòs ilegal. Leta pa ka kite bandi pran fòs pa l la li menm pou l pran plas bandi a. Nou te lakay nou, kay nou boule, tout pyès nou boule, tout bagay nou boule. Sèl avèk rad sou nou, nou sòti. Jis nou bezwen pou Leta fè sa l ap fè pou nou an. Paske se yon popilasyon, n ap kouri, nou nan grangou, nou pa gen kòb nan pòch nou, nou pa gen anyen nan men nou. Jis nou bezwen konnen kisa Leta ap di avè nou. Lapolis p ap bese lèbra, l ap kontinye mennen operasyon pou kontrekare zak malonèt gwoup ame yo ap poze nan peyi a, se antouka deklarasyon pòt pawòl annapre PNH la, Lionel Lazarre. Mesye Lazarre fè konnen genyen 2 bandi ki mouri nan echanj kout bal ak lapolis nan kad operasyon PNH la t ap mennen nan dènye jou sa yo. Ann swiv deklarasyon Mesye Lazarre. 17 oktòb ki sot pase la, yon pati nan è metwopolitèn nan gen anpil dezòd ki ap fèt ladan yo, se mesye ame yo depi le 17 ki ap fè aksyon sa yo. Lapolis Nasyonal Dayiti nan kad misyon li se pwoteje ak sèvi, ebyen lapolis pa rete bwa kwaze nan kad aksyon sa yo e lapolis fè plizyè entèvansyon, lapolis jiskaprezan kote ke nap pale la ap fè entèvansyon, lapolis kontinye ap fè operasyon nan yon seri de zòn e se yon lapolis jounen jodi a la pa rapò a sa kap pase la yo kap travay sou plizyè fwon, lè n pale de plizyè fwon nou gen yon lapolis ki nan ba Latibonit ki ap travay, se yon lapolis ki twouve l nan Taba 27, nan Kwadèboukè, nan Tòsèl, nan Ba Lavil, nan Bèlè, nan Solino, nan Mitchell. Se yon lapolis ki ap travay sou plizyè fwon. E pa n bliye ke nou gen yon lapolis avèk mèg mwayen ke l genyen, lapolis la ap eseye kenbe. E nou wè jiskaprezan, lapolis ap kontinye travay. Nan kad entèvansyon ke operasyon ke lapolis ap mennen, genyen plizyè bandi ki mòtèlman blese. Pa egzanp, yè, nan ba lavil la, gen plizyè bandi ki mòtèlman blese nan kad echanj de tir avèk lapolis nasyonal Dayiti, paske genyen chèf gang Jeff Esconi ki te plase nan zòn Riyèl Alèt ki mòtèlman blese nan kad echanj de tir avèk lapolis, epi tou gon sèten de Enso tou ki t ap dirije zòn mache Salomon ki mòtèlman blese avèk plizyè lòt sòlda ki te ansanm avèk yo. Se jis pou n montre ke lapolis la pa kanpe malgre bagay yo difisil, lapolis ap kontinye travay, lapolis ap kontinye anpeche mesye yo atenn gwo objektif ke yo genyen. Gen enfòmasyon ki ta fè kwè gen plizyè polisye ki ta sibi zak nan men mesye a zam yo, kote bandi yo antre lakay yo, ta brile nan zòn Sat. Ki enfòmasyon w gen sou sa? Pou le moman, lapolis gen enfòmasyon an, men genyen lòt enfòmasyon ke nou ap tann pou nou kapab bay opinyon nou sou sa ki pase a. Wi lapolis gen nouvèl la, wi nou wè enfòmasyon yo, men ou konnen ke nou pa ka kominike sou enfòmasyon ke nou menm nou poko verifye. Gen de demach k ap fèt bò kote plizyè responsab pou yo kapab verifye enfòmasyon epitou remèt yon rapò bay direksyon jeneral lapolis pa rapò avèk sa yo di ki pase yo. E kidonk n ap di moun yo ke pou yo kontinye kwè nan lapolis nasyonal Dayiti. Nan zòn Veve Mitchell gras a sipò popilasyon an, lapolis rive pran kontwòl ri dè kolin ki twouve l nan Veve Mitchell epi tou nan Bèlvil 3 tou gras a sipò popilasyon. E nan moman ke n ap pale la genyen polisye ki stab o nivo de Veve Mitchell pou kontrekare aksyon nèg ak zam yo. Medsen San Fwontyè akize lapolis ak kèk manm nan mitan popilasyon an li di ki pran 2 pasyan nan anbilans yo t ap transpòte lopital epi touye yo nan zòn Dèlma 33. Medsen San Fwontyè ki kondane ak tout fòs li sa k pase a, raple fòs lòd yo ak manm popilasyon an pou yo pa atake anbilans enstitisyon sa ki la pou sove lavi moun ki blese. Lòt enfòmasyon madam mesye, yon moun mouri, 2 lòt disparèt swit ak gwo lapli ki tonbe nan divès komin nan depatman Sid peyi Dayiti dènye jou sa yo. Dlo pote ale egalman anpil tèt bèt nan depatman an selon bilon otorite yo. Depatman Sid ak Latibonit se 2 pami depatman nan peyi Dayiti ki toujou rete vilnerab anba inondasyon akoz gwo lapli, sepandan otorite konsène yo nan peyi a toujou poko fè ase pou diminye risk inondasyon yo nan depatman sa yo. Lòt nouvèl dosye imigrasyon, Ayisyen k ap viv ak estati tanporè, tps, ak sa yo ki antre Ozetazini nan pwogram Prezidan Biden nan, dwe chèche yon gwoup avoka pou ede yo monte dosye azil yon fason pou evite yo sibi vag depòtasyon prezidan eli a Donald Trump anonse a. Selon anpil obsèvatè, si Ayisyen sa yo pa fè sa, yo riske depòte yo ann Ayiti, puiske fason Prezidan Trump ap monte ekip li pou pran pouvwa 20 janvye k ap vini la a, montre aklè l ap kenbe anons li te fè pandan kanpay li sou dosye imigrasyon an. Moun Mesye Trump ap chwazi pou fòme nouvèl administrasyon li a se moun ki pa danse kole ak imigran. Anplis de sa, majorite repibliken ki genyen nan Kongrè a kapab fasilite 47 tyèm prezidan ameriken an aji kont moun k ap viv ilegal lakay Tonton Sam yo, toujou selon obsèvatè yo. Madam, Mesye, se enfòmasyon sa yo nou te devlope pou ou nan edisyon nouvèl sa a pou jedi 14 novanm 2024 la. Madam, Mesye, nou wè ke bagay yo ankò yn fwa yo kontinye rete konplike an Ayiti, yo kontinye ap fè anpil moun pè nan peyi a akoz nèg ak zam yo, yo menm yo pa deside bese lèbra e lapolis li menm li di l ap travay se vre pou ke li kontrekare aksyon bandi yo, men ki lapolis, kisa yo gen nan men yo e kisa nèg ame yo yo menm yo gen nan men yo. Depi kilè lapolis ap anonse ke l ap travay, l ap mennen operasyon pou kontrekare aksyon bandi? Depi kilè nou gen bandi k ap bay pwoblèm nan peyi a e lapolis toujou ap fè anons sa yo? Èske kounyè a la, jan sitiyasyon an vin pi konplike a, se kounyè a lapolis pral kapab bay rezilta ke tout moun ap tann nan? Lè nou konnen ke nou genyen yon CPT ki la, ki pa vrèman ap bay rezilta, pou n pa di ki p ap bay rezilta, ki p ap fonksyone, je dirais même. Nou gen yon premye minis ki frèchman enstale la, ki sa l genyen kòm pouvwa, ki sa l genyen kòm bagaj pou l te kapab fè lapolis fonksyone? Nou konnen premye minis lan se li k prezidan CSPN nan. Èske gen yon rankont ki fèt? Èske gen de bagay ki pral fèt efektivman pou ke lapolis jwenn des instructions, pou ke lapolis jwenn mwayen efektivman pou ke li aji kont mesye sa yo k ap simen latwoublay nan peyi a? Jodi a la, nou kab konte Solino kòm youn nan tèritwa pèdi, ok, anplis de lòt tèritwa pèdi ke n te deja genyen nan peyi a deja. Donk, Solino vin ogmante nan lis lan, paske gen yon pil sitwayen ki oblije kite kay yo, k ale kote yo pa menm gen kote pou yo rete, genyen k ale nan ofis pwoteksyon sitwayen, genyen k ale se lòt kote yo jwenn yo, yo lage yo, yo ap yo a bèl etwal, genyen se pikèt ou wè y ap pike pou yo ka fè ti tant pou ke yo kapab abrite yo. Madanm, mesye, bagay lan li vrèman grav, li vrèman konplike, li vrèman difisil e m ap di mwen m pa kwè ke gouvènman ki la a oubyen CPT a pral ka fè yon bagay pou kriz sa a ki genyen an Ayiti a la. Gouvènman lejitim ki te genyen tout pouvwa, ki te genyen tout mwayen nan men yo, pa t rive kontrekare aksyon bandi yo, men m pa kwè ke se gouvènman sa a la ke anpil moun deja ap kritike, anpil moun deja ap di se yon bagay ki fèt an ti zanmi, ki fè ke vin genyen nouvo premye minis sa a la ki enstale a, akoz de konfli ki te genyen ant, jan n konnen l, Garry Conille avèk manm CPT a, espesyalman mesye Voltaire, ki se prezidan CPT a, madam, mesye, ebyen, èske nou pati ankò pou n viv nan yon mwa ankò, menm sitiyasyon ki repete la jodi a? M panse ke li lè, li tan, li lè, li tan pou ke Ayiti omwen rale yon souf, pou ke nou pran konsyans. Pran konsyans lan, tou dabò, m ap adrese m avèk mesye bandi yo. Mesye yo fòme yon gwoup, yo rele l Viv Ansanm, yo fè alyans antre yo, bandi pa frape bandi. Men, mesye, sa n ap fè a la, se manm popilasyon wi n ap detwi, se manm popilasyon n ap fè kouri kay li. De ki Viv Ansanm n ap pale la? M ap adrese m espesyalman avèk mesye Barbecue, ou menm ki se chèf mouvman sa a. Èske vrèman n ap travay pou n derasinen moun ki fè nou mal oubyen n ap derasinen oubyen n ap kokobe moun ki yo menm te deja pa t gen mwayen, ki t ap fòse viv, ki soti nan menm ran avè nou, je dirais même. Èske se sa n ap fè oubyen se moun ki fè nou mal, moun ki bay peyi a pwoblèm yo vrèman n ap atake? M pa wè l. Si tout fwa n ap fè moun kouri kite kay yo sou li, nou konn kot moun yo rete, nou konn kote gwo mesye yo, nèg ki sou pouvwa yo. Nou konnen yo, nou konn kay yo, m pa kwè se Solino yo rete. Nou ta pral chache yo, nou t ap pran direksyon kay moun sa yo pou montre ke se moun sa yo nou pa vle wè nan peyi a, se moun sa yo k ap souse peyi a, se moun sa yo nou bezwen derasinen. Men jan n ap fè l la la, nou pa pwouve ke se moun sa yo n ap konbat. Nou pwouve ke se pèp la n ap fè soufri, nou pwouve ke se peyi a n ap fè soufri de preferans olye ke nou konbat moun k ap fè peyi a li menm soufri, alòske nou gen yon objektif, nou gen yon sèl bagay n ap pale de li, se fè moun ki fè peyi sa a mal kite peyi a, se fè moun ki fè peyi sa a mal pa kapab viv byen nan peyi a. Nou genyen yo, nou konnen yo. Vizite yo pito. Ann kite ti pèp lan viv trankilman lakay li, paske m pa kwè pèp lan koupab non de sa k ap pase a. Kote pèp lan te ka koupab de sa k ap pase a? Se si se te yon gouvènman eli, yon prezidan eli ki te o pouvwa, ou te ka di se pèp la ki chwazi l, ki fè ke pèp lan koupab de sa k ap pase a. Brèf, ann pran konsyans mesye, si vrèman n ap fè yon bagay pou nou sove peyi sa, ke n fè l, ke n atake moun ke nou dwe atake, nou pa atake ti pitit pèp lan ki yo menm k ap sove lavi yo, k ap bat bè pou fè, k ap bat dlo pou fè bè nan pilon. Li pa fè okenn sans jan n ap fè aksyon nou yo la. Non pa m se Elmuler Janvier pou te prezante w edisyon nouvèl sa a, mwen te gen avèk mwen. Martine Pierre. E mwen di mèsi ansanm avèk nou tout ki t ap asiste edisyon sa a. E pa bliye like, pataje. N ap kwaze ankò nan yon lòt edisyon. Mwen renmen nou anpil, bizou pou tout medam yo, papach pou ti mesye yo, n ap kwaze trè pwochènman.